yon lòt bèl ti boutik ankò, men nou gen pou nou pale de boutik sa, paske boutik sa. Hey, bonjou tout moun, se Douglas, m espere ke nou anfòm. Alò, byenveni nan nouvèl videyo kote nou pral pale nan videyo sa de plizoumwen rezime, m te ka di konkou lan jiskisi, sa vle di kòman konkou lan ap avanse, moutre nou tablo de klasman yo pou n ka wè plizoumwen kiyès ki an tèt, kiyès ki gen anpil chans genyen, m te ka di boutik gratis lan ke n ap bay kòm prim nan, ok. Men avan tou, m te vle nou montre, m te vle montre nou jisteman, non, jis segonn, avan tou, guys, pa neglije abone sou chèn nan, pa neglije klike sou klòch notifikasyon an pou n ka resevwa notifikasyon a chak fwa nou sòti yon nouvèl videyo. Guys, tèlman gen bèl videyo k ap sòti la, ki gen pou sòti jisteman, ke m gen pou m sòti, men tankou jan nou wè kòman fòma, m te ka di, chèn nan ye, nou fè an sòt ke nou, lè nou sòti de twa videyo, nou fè an sòt ke videyo yo plizoumwen konplè pa rapò yon sijè ke n ap trete, ok. Aprè, si sa enterese nou, m gen de twa lòt videyo, men ki pa vrèman gen rapò a biznis, men se yon pasyon ke m genyen, si m ap wè si m a mete yon videyo pou nou nan fen aprè midi an, pou n ka wè sa m vle di an. Si nou renmen l, n a di mwen, si nou pa renmen l, n a di m osi. Alò, jan m di nou an, pa neglije abone. Alò, nan videyo sa, m ap montre nou yon lòt boutik, ok, ki pa mal osi, ki rele Palace Deal. Nou mete yon pwodui sou li osi, men ki gen rapò avèk pwodui gason e tou. Donk, vwala, se yon lòt bèl ti boutik ankò, men nou gen pou n pale de boutik sa, paske boutik sa, nòmalman, m gentan konnen kisa m pral fè ansanm avè li. Donk, vwala, yon lòt ti boutik byen joli, sipè, trè cool, paj yo fèt deja, tout bagay nèt fèt deja. E de boutik kòm sa, mwen gen yon pakèt, paske aprè konkou an, e m kwè gen de lòt boutik ankò ke nou gen pou nou pale de yo. Men aprè, si gen moun, pa egzanp, ki ta renmen ke nou kòmsi achte boutik, pa neglije fè nou konnen, voye mesaj ban mwen sou rezo sosyo yo, epi n ka wè ki pri ke nou ka negosye ansanm pou ke m ka kreye yon boutik pou ou e ke m ba w boutik lan avèk petèt yon 1 è de tan de consulting, men nou poko fini avèk òf lan, donk n ap travay sou òf lan pou nou wè ki meyè òf ke nou ka ba ou nan sans sa, ok. Alò, mwen te reponn osi a kèlke kesyon ke nou guys te poze mwen pa rapò a konkou an, mwen reponn yo sou platfòm podcast Business Academy Show a, ok. Donk, si gen nan nou pa t okouran, si nou gon podcast, premye sezon an fini depi ane la, depi lane dènyè, malgre nou pa t fin, nou pa t atenn objektif nou, pa egzanp, e poutèt sa m kite tout premye epizòd yo la, gen anpil pwomès ke m te fè, malerezman, pa rapò avèk tan e de sikonstans fè ke mwen pa t ka, m te ka di, kòman di sa deja, onore pwomès yo, men la nou pati avèk sezon 2 a, nou gen premye epizòd lan, je crois ki sòti, wè, premye epizòd lan ki sòti kote nou pale jisteman de konkou an, an nou pale de konkou an, nan mwen se l ap jwe, 2 secondes. Yo, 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 bonjou tout moun, se Douglas. Yo, vwala, donk la nou reponn a kèlke kesyon, m ap mete yon lyen pou nou nan deskripsyon videyo a. Si nou bezwen al tande lòt, m te ka di lòt epizòd yo. Anplis nou gen epizòd osi k ap sòti nan semèn nan la, paske m ap eseye, m ap travay egalman sou orè de piblikasyon epizòd sou podcast lan, donk rete branche, ok guys. Sinon, pou n rantre nan vif sijè a ki se konkou an, ok. Dakò. Donk, avan nou reponn a konkou an, avan nou reponn a konkou an, avan ke m montre nou klasman konkou an, menm lè m konnen gen nou ki petèt gentan wè de seri de bagay, gen de twa kesyon ke nou te gen pa rapò avèk, m te ka di konkirans ki genyen nan konkou an. Sètadi, gen moun ki di m, Douglas, yo, men si m ap envite zanmi mwen, zanmi m yo ap konkiran osi, donk mwen gen anpil chans pou m pa gen boutik la. Alò, m pral montre w pa egzanp poukwa estrateji sa ki petèt ka parèt yon ti jan, m te ka di dezavantaje pou ou, e poutan se yon gwo avantaj li ye pou ou. Men nan ki sans mwen di sa? Se ke lè yon moun enskri nan konkou an, ou gen yon pwen, ok, ou gen yon pwen. Donk mentnan imajine w ke nou pa t gen estrateji pou ki, m te ka di estrateji pou envite zanmi w atravè lyen ke nou voye ba ou nan adrès, nan email ou, paske ou pran lyen ki nan email ou an, ou pataje l sou rezo sosyo, ke se swa nan de gwoup Facebook, sou Messenger, sou WhatsApp, e ke w pale a moun yo, mwen di pa al spame moun avèk lyen an, mezanmi, paske menm m pa renmen sa, ok. Donk pa al spame moun. Men nou gen dwa pa egzanp, ekri yon zanmi an, di zanmi an, ekoute, ou konnen m anvi gen yon boutik, men, gen yon bèl konkou boutik k ap anonse la, oubyen k ap fèt la, èske w ta renmen patisipe, oubyen m ta byen renmen w enskri, konsa sa ap ogmante chans mwen, ou menm osi, petèt ou ka gen chans genyen boutik lan. Guys, si w ap envite zanmi w nan yon bagay, omwen moun nan santi l gon ti avantaj. avantaj osi. Mentnan, si zanmi an pa deside, m te ka di genyen boutik lan, ok. Men petèt li gen dwa enskri pou l ka, m te ka di ankouraje w e sipòte w. Mentnan, kote diferans lan vin chita? Admeton ke pa t gen estrateji afè, m te ka di, mennen zanmi w nan konkou an. Ebyen, tout moun ki antre nan konkou an, t ap gen sèlman 1 pwen. Ou wè sa m di w lan? A la rigè, etan done ke fòk ou abone sou chèn YouTube lan pou ka, m te ka di, genyen boutik lan, paske moun ki pral genyen boutik lan, sensèman, si w gen plis pwen, ou wè sa m di w lan, si w gen plis pwen, men ou pa abone sou chèn nan, ou p ap gen boutik lan, paske mwen di sa. Youn nan premyè kondisyon pou gen boutik sa a, fòk ou abone sou chèn nan. Ok? E dezyèmman, ou gen dwa envite zanmi pou ka gen plis pwen jisteman pou ka pa klase menm jan a tout moun. Se poutèt sa nou bay afè pwen an, men vrèman kondisyon pou youn nan premyè kondisyon fondamantal e obligatwa pou ka gen boutik lan, fòk ou abone sou chèn nan, ok? Men admeton ke tout moun ki abone sou chèn nan gen 1 pwen pou paske ou enskri nan konkou an e 25 pwen paske ou abone sou chèn nan. Donk tout moun t ap gen 26 pwen e a la fen, mwen t ap jis chwazi yon moun pami tout moun sa yo. Ou wè sa m di w lan? Men kote efò a chita? Ou wè sa m di w lan? Pa gen okenn efò, pa gen okenn anvi. M p ap konn kiyès ki vrèman anvi fè biznis lan. Èske moun sa ke m pral chwazi a, se yon moun ke lè m pral rive nan konferans, kòm m te ka di nan apèl consulting ansanm avè li, kote ke m ap eseye ede li, ke moun nan pral vrèman, m te ka di, apwen sou sijè a pou l ap diskite, paske li konn l anvi fè biznis, l anvi fè de seri de bagay, ou wè sa m di w lan? Donk, fason sa p ap montre m ke moun yo vrèman anvi vre fè biznis lan. Petèt ke yo jis tande gen yon boutik gratis, èske yo anvi genyen, men èske dèyè moun nan vrèman anvi fè biznis lan? Èske w wè sa m di w lan? Donk, avèk estrateji ke nou mete ki pèmèt ou ganye de pwen lè w envite zanmi w, sètadi ou gen 40 pwen a chak zanmi ke w envite, ebyen sa vin fè ke ou gen plis chans, m te ka di, genyen, m te ka di, non sèlman montre m ke w anvi fè biznis lan, men osi pou genyen boutik lan. Mentnan, youn nan bagay ki gen, se ke chak zanmi ke w envite nan konkou an e ki deside vrèman enskri nan konkou an, lè moun sa yo enskri, yo pa gen pwen yo menm. Lè yo enskri, yo enskri a 0 pwen. Poutan, ou menm, a chak fwa moun sa yo enskri, ou menm ou gen 40 pwen. Ou wè sa m di w lan? An nou dakò sou yon sijè, se pa tout moun ki enskri nan konkou an, e m pral montre nou sa, ki deside swa pataje lyen konkou an, swa abone sou chèn nan, ou wè sa m di w lan, swa, m te ka di envite zanmi yo. Èske w wè kote m ye ansanm avè nou an? Donk, vin fè ke w ap wè gen de moun ki sipè avanse paske yo vrèman envesti nan sijè a. D'où la rezon mwen di ke 5 premye moun ki envite plis zanmi yo a, m ap ba yo aksè a yon fòmasyon peyant ke m ap sòti byento, ou wè sa m di w lan, sou afè piblisite, pèmèt ou montre w kòman pou atire moun nan biznis ou. Men ou pral wè sa, ou wè sa m di w lan, e pou m pwouve w sa, m ap montre w klasman kounya. Donk sa se, lè w fin enskri nan konkou an, ou rive la, ou gen videyo sa ki plizoumwen ba w de twa ide. Yo, felisitasyon e bravo! De kòman pou fè plis pwen etou. Ou klike isit lan la, sou bouton sa la ki ap voye w sou chèn YouTube lan pou al abone pou ka fè 25 pwen an, ok? E an apre, ou pataje lyen ke w resevwa, ou ka pataje lyen sa, oubyen ou pataje lyen ke w resevwa nan email ou an avèk zanmi w. Donk, lè n ap gade klasman la, mezanmi, nou gen 10 premye moun yo, e si n desann nan 20 premye moun yo pou n wè kisa n genyen, pou m montre nou an. Alò, 20 premye moun yo, alò, m ap desann yon ti jan ankò pou ka plis ou, ok. Pa egzanp, wè nou gen yon moun la ki gen 26 pwen. Donk, moun sa, li klike sou bouton an, men m ap mande m èske, paske, ou konn youn nan bagay ki gen, se ke ou gen dwa klike sou bouton an la, ou gen 25 pwen an, cool. Men poutan ou pa vrèman abone sou chèn nan. Donk nou gen pou nou verifye sa vrèman. Èske moun nan vrèman abone sou chèn nan? Pa egzanp, ou wè tout moun sa yo la gen 25 pwen, donk se de moun ki, m te ka di, pwobableman abone sou chèn nan, ok? E nou pral wè gen moun ki gen 13 pwen. Moun sa yo pa pwofite jisteman de 25 pwen an. Nou wè li? Pou m montre nou gen moun ki vin nan konkou an men ki pa pwofite de 25 pwen e ki pa abone sou chèn nan. Ok, m te vle montre nou sa pou nou pa panse ke tout moun nèt ap abone sou chèn nan e tout moun ap pwofite de 25 pwen an. Ou wè sa m di w non? Donk, ou gen dwa gen moun la osi ki gen pwen la ki pa menm abone sou chèn nan, ki pa menm pwofite de 25 pwen an. Donk, si n ap, pa egzanp, n ap monte nan 10 premye moun yo kounya pou nou wè klasman an byen. Nan 10 premye moun yo, nou gen Clara, k avèk 91 pwen, Galbard, 93, Victoria, 116, Limage, 121 pwen, Prévilé, Prévilé, excuse-moi, Prévilé, Prévilé 126 pwen, Colin 126 pwen, Belkia 131 points, Secours 333 points, Luma qui était en première position hier en 646 points et Lucienne à 686 points, 646, 686 points pour Lucienne. Donk, pa egzanp, ou wè de moun, de premye moun sa yo la, se de moun ki separe sèlman pa yon zanmi. Si Luma, pa egzanp, gon zanmi ki enskri avèk lyen pa l lan, Luma ap gen 40 pwen k ap mete l nan menm pozisyon avèk Lucienne. Èske w sa m di nou an? E pou rezon sa ke m mete estrateji sa sou pye. Pou fè an sòt ke nou montre m ke nou vrèman anvi ale vè lavan, anvi fè biznis lan. Èske w sa m di nou an? Donk, guys, mwen te vle montre nou klasman an. Konkou an egalman, nou te mande m kilè l ap fini. L ap fini samdi. Ok, l ap fini samdi. E nan samdi, n ap fè yon live pou n ka bay non ganyan an, ok? Donk la, m te ka di nou, gon dènye, gon videyo m ap sòti byento, m ap sòti yon videyo, on est quoi, on est mardi aujourd'hui, m ap sòti yon videyo jedi pou n ka rewè klasman an ankò, ok? E egalman anonse yon lòt bonis ke n ap bay nan afè konkou an, ok? Donk, pa neglije, donk, vwala, men klasman an la, li la devan zye nou pou n pa di anyen, pou n pa di osi m chwazi moun ke mwen renmen, oubyen moun ki lòt bò dlo, ki pa an Ayiti, ki sesi, m bay tout moun nèt chans yo, ok? E youn nan bagay ki bèl ankò mwen fè, se ke piblisite ke nou fè pou konkou lan, piblisite sa yo, yo pa sible lòt peyi ke Ayiti, anfèt. Si gen moun ki sòti nan lòt peyi ki patisipe nan konkou an, se byen paske se Ayisyen yo pale kreyòl epi gen ladan yo ki konnen, wè sa m di w lan, paj lan, bagay lan, men laplipa de piblisite yo vrèman sible Ayisyen. Èske w wè sa m di nou an? Donk vwala, mwen fè tout mwayen mwen pou m ka ede nou, men nou menm osi montre m ke nou anvi e se poutèt sa m met estrateji sa sou pye, ok? Pou tout moun ki t ap poze kesyon poukisa. Donk vwala, se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa, guys. Pa neglije al tande podcast lan. Ba nou de 5 etwal, ba nou de 4 etwal, de 3, 2, 1 etwal egalman, si toutfwa ou gen de resanti, de feedback ke w pa twò cool avèk sa n ap diskite yo. Nou gen dwa toujou jwenn mwayen pou nou ka pale de sijè ki enterese w, paske nou la pou nou mennen valè nan vi w, eseye ede w avanse nan vi w. Donk vwala, pa neglije egalman, ankò yon fwa, abone sou chèn YouTube lan. Di nou an kòmantè ki bò ou branche, e n ap vini nan kòmantè lan pou nou salye w pèsonèlman. Mwen di w a trè vit, a jedi. Ciao, ciao guys, bye.